M pa wè sa m ta fè ankò paske talè a m sot di w sa w di w ap avè m nan nenpòt sikonstans. Ou gen ase odas pou kontinye avèk pawòl sa. Ou gen ase odas pou kontinye avèk pawòl sa. Ou konn yon bagay? Ou wè tout bèt ki jennen, tout mòde. Sèl sa m ka di w, atansyon. Bonswa babe. Baby. Kòman w fè bèl konsa? Ou wè m gen ti souri sou lèv mwen pou moman? Se ke be, m fenk kontre yon patnè la. Men misye genlè gen ti kòb. Misye fè m konnen li ka ede m. Li mete m pou jou yo la, l ap rele m pou l ban m kòb la. Baby, konnen depi lè m ap leve. Pa lave. M bay sansasyon pou fi. Ki, poko. Sa w di a? Cheri fò met cho, m gentan gen 2 mwa. Baby, m konnen w gen 2 mwa, men jan misye pale avè m nan la, m kwè l ap jere pou mwen. Bagay yo ap fèt bae, so ou konn bagay yo kòman yo ye deja. M espere sa. Bagay yo ap fèt. Ou wè gen de jou, ou sòti nan lari, Bondye, li konn sa l ap fè tande. Tout ide m ap di m sòti nan lari, sòti nan lari, epi m al kwaze a misye konsa. So m panse de yon jou kanmenm sa ap fèt. Paske rèv mwen, se pa pou m te fè w retire yon timoun. Rèv nou, se te pou n te gen pitit, pou n te marye, pou n fòme yon fwaye ki nòmal. Men, jodi an, se pa sa ki rive. M mande w anpil eskiz. M mande w pou padone m. So. Mwen padone w deja. Se erè nou toulède li ye. Ok. E se nou toulède ki pran desizyon pou nou retire l paske li pa bon. Nou te diskite sou sa deja. M kontan wi. Ou konprann mwen. So, ou konprann mwen byen. M kontan. So, m panse se tout nèg ki te gen madanm yo, yo te toujou konprann yo konsa. M panse zafè madanm a mouche, li t ap pi bèl. Apre yon bèl remak, demwazèl la te leve pou l al bay Flora sipò, paske li te wè Flora t ap panse e l t ap bay tèt li pwoblèm. Lè li rive, li mande Flora èske l ka chita. Flora di l pran chèz. Se la a Flora pral esplike l tout sa li t ap sibi nan yon relasyon. Bonswa. Bonswa. Kòman w ye? Gen de bagay ou pa konn. bezwen mande moun kòman w ye. M ap plede di zanmi m yo m gen mennaj, yon bèl mennaj, yon bèl mennaj, e pa vre, e pa vre. Li renmen m anpil, li renmen m anpil, li renmen m anpil, epi tou, ou di m ou pa renmen fi. Pale avè m, e ou m ap tann. E ou m ap tann, pale avè m, pale avè m, bèl ti tan, poukisa? Poukisa tout bagay sa? Tout bagay sa? Pa mwen fò pou fè radòt sa yo, radòt sa yo, hein? Di m non. Pa fè m sa, pa fè m sa, kòman sa, kòman sa, poukisa tout sa yo, tout sa yo, ou pa serye, ou pa serye, franchman ou pa serye. Aprè yon senp konvèzasyon, demwazèl la te leve pou l al pran yon byè. Flora li menm, li toujou ap bay tèt li pwoblèm, paske sa Ti Kendy fè l la, li fè l yon mal. Pami tout fi, mwen menm mwen pa fi. Paske mwen te gen mennaj mwen, m te renmen anpil. M te prè pou m te fè tout sakrifis pou li. Men, jounen jodi a, li arive di m li pa gen sansasyon pou fi, se pou gason. Sa vle di, li se yon masisi. Sa tèlman fè m mal, m vin kòmsi santi m p ap viv ankò. M santi lavi pa t fèt pou mwen. Yon moun ou prè pou fè tout sakrifis pou li, yon moun ou fyè de li, w ap mache di tout zanmi w ou gen yon bèl mennaj, epi se sa l deklare w. M vin santi kòmsi tout sa m te fè tounen dèyè, m vin santi m pa byen ankò. Pa di m ou serye. Pa e non pale ou m ap tann e ou m ap tann. Ou fè m ap pèdi tan m. M ap plede di zanmi m yo m gen mennaj, m gen yon bèl mennaj. E pa vre? Li renmen m anpil, m renmen l anpil epi tou ou di m ou pa renmen fi. Pale avè m e ou m ap tann. Poukisa tout bagay sa? Ki mal mwen fè w pou fè m tout radòt sa yo hein? Di m non. Pa kounya m sot di sa. Pa fè m sa! Kòman sa? Poukisa w ap kite m pèdi tout tan sa yo? Ou pa serye! Franchman ou pa serye! M toujou tande y ap di, la vérité blesse. Se la m vin wè reyalite a. Flora, m pa t deside pou m ba w manti. Se sa k fè m pa t ka kache w anyen. Santiman m, se pa pou fi, se pou gason ke l ye. M panse kanmenm yon jou, si m fèt pou ou, si m te la pou ou, m ap ret pou ou, m ap ret pou ou. Demwazèl la pa t neglije bay Flora kouraj li e l fè l konnen tout sa k pou li, lavalas pa ka pote l ale. E menm si l ta va pote l ale, l ap vin depoze l devan pòt lakay li. Paske tout sa k pou ou, li pou ou nèt. PDAPA, PDAPA, se non mwen. K ap voum, voum. Ou sa banm baz la baz. Yo frè m pat ka pa baw baz non men. Ah e jan de moun tankou m wè ou ka bay baz la menm. Non monchè, sa w panse a e pa sa non frè. Bon trè pa sou rete la tou, e pa E pa pa rete monchè. Trè pa sou rete monchè. Banm di w wè frè. Se konkli pou n konkli bagay yo men. Yo, ti masisi sal la frè, w panse m nan bagay avè l men. Si m panse, ou pran nèg la w al nan kwen avè l si m panse. Tande frè. Sa w t ap pale a manzè, ok sa w t ap pale avè l la. Egzat. E la m pral di, yo wè misye frè. Se yon ti masisi sal li ye. Ou wè misye patnè? Avè m brase misye. Nan sans m brase misye avan yè a, se paske menn, misye renmen w frè. Ou bon ou konnen e misye ki toujou ap mèt do la. Mwen m pa t janm konnen. Misye, mesye, misye ap fè m ri, misye renmen w. Ou pa stil vre menn. Ou pa, ou gen kè w kanpe devan m ou di m si renmen m menm. Fò m di w sa baz. Kòman l renmen m nan, e fanm m ye? Ou wè masisi, bay ti misye pa, ok, yo, misye pa di w sa m fè l tou, kòm l ap di m, li di w mwen renmen l. Yo, misye pa janm di w sa m fè l? Misye poko di m anyen frè. Sa vle di menn. Non men li poko di w anyen, m poko fè l anyen tou non papa. Pase m ap jwenn misye, li renmen m. Yo, mwen, m brase misye, m pran ti money nan. Alò m pa pran money nan men misye non frè. Li di misye di m konsa, li renmen w epi m bezwen ti bagay nan men m. Mwen, m konnen m pa nan anyen a masisi, m pran l. E sa fè bouda nou pa ka, yo, bouda nou pa ka djanm la wi menn. Depi nèg la ba w kòb bagay sa yo menn yo fòk ou pran l nan men l menn. Men misye te mèt flate m menn, misye mèt lage kòb la atè pase l ale. Se pa mwen k pral pran l non menn. Kounya ou nan pran kòb nan men masisi menn. Ou ap masisi tou monchè. E ou l renmen? Non, non e pa sa monchè. Depi ou pran kòb la nan men l ou ka masisi. On djòb m ap fè. On djòb w ap fè. Men tou fè djòb la misye nèt tande frè m. Antouka baz. Baz, baz. Yo, non mwen pa nan kòb monchè. Ebyen yo m pa pran ti misye. Oh wi menn. Jere estanda papa. Jere estanda. Bon sa w gentan fè a gentan fè trè. Trè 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 dezapresye la wi frè, ou pa kab di oh ou pran kòb nan men nèg la monchè. Oh ou pa pran kòb nan men nèg la monchè. Ah wè. Yo men map blo misye menn, bon konnen ou OG m ye monchè. Ou wè m pa bege, ou wè m pa bege, ou wè m pa chef, ou wè m bege frè. Bon konnen OG m ye menn. OG. Ah monchè zan. OG pa gen yon masisi menm baz. Ou pa yon masisi menm. Yo baz banm di w. Misye renmen w m brase l m brase l men yo ou pa bezwen panse anyen frè. Brase l brase l. Ah nan tout a nèg sa. Baz m pa pran masisi papa menn. Yo m ka toujou ti bo ti respè frè men imedyatman m wè misye ankò papa yo m pa ang avèw non papa. Ebyen yo pa M pa twò ka stil de moun sa yo menn. Yo pa fistre non. M pa di se pou masisi map mouri pòv menn. E serye bro. Ah non nou pa fistre mwen, nou pa fistre. Yo, sa w konnen k pase. M pral kote yon moun mwen la menn. So m pap rete non. Mwen pa cho non menn, menm lè map tann la. Ebyen ok. Pa pale non. Respè. Frè m, sa k ap fèt? Oh, gen la. Nèg poze, kòman mouvman yo ye? Ah, ou konn bagay yo kòman yo ye deja papa. Bagay trankil, sa k pi bon menm. Monchè, piti piti menn. Ap met may. Ap met may frè m. Se sa l ye menn. Yo, sa w konnen frè? Ah, ou pral di m monchè m poko konn anyen. Yo, m ap pale avè w apwopo de patnè m nan menn. Ou sonje lè ou te vin mande m kòb la, m pa t gentan debat sijè sa ansanm avè w kou baz. Yo, anfen frè. Sa gen w pa tan pou reponn konsa? Jis mwen pa pran tan pou m reponn ou, sa yon bagay. Ou chita. M pa wè sa yon bagay non. Bon, m panse gen bagay ki pi serye nou ka pale. Ann kite sa. Kote w rete menm? M rete Momen Kilè. Ah, m rete Nèrèt. Bon, m pa konn si w konn la. Wi, m konn la. Poukisa avan yo te ban m tout mepriz sa yo? Pa tout mepriz, jis m pa t rekonèt ou. Ou pa, ou toujou pa rekonèt mwen la? Sa ka rive. Se vre m domine anpil, e m pa di w te wè sa? Non, pa te sa. M di w, telefòn mwen gen pwoblèm, m pa di w ka ede m ladan l. Sa k fè sa? Bon, li manke nimewo a. M pa kwè non. Ah, silvouplè. Bon, l ap ta, m gentan wè m pap ka rete. Ebyen oke. Anfèt, depi nou bèl, nou toujou, nou toujou bagay. Se sa n ye menm? Hein? Non. An pasan, ou bèl anpil wi. Mèsi. Kontan, n ap pale lòt lè. Dakò. Sa w fè la? M chita. Avèk ou wi. Dakò, m ap tann ou. Yon lòt lapèl ankò. Patnè m nan gon Shit, kòman m ka di sa menm? Pousyè a fò sou misye menm. Kilè sa, m ap pale avè w apre. Ah, yo, m poko janm M wè mwen menm pou vin kote m va de posib pou vin ba li. Yo, jan m di w lan menn. Kòmsi tout sa misye fè ou wè jès masisi a avèk li. Kareman sa w konn misye fè m? E misye vin di m ke li konn reve li menm ap fè vizyon avèk moun li pa ta panse. A monchè, otomatik. Depi m di w otomatik. Sa avè w mwen. Depi e woul sa avè w. Yo baz, kòmsi w te konnen, e sa m vin met nan tèt mwen tou. Men, m ta, kòm masisi e bèt ki frekan li ye tou baz. Yo, wè mwen, wè mwen menm frè. Wè zafè pousi a patnè. Yo mwen menm wè frè. Nèg la ka gen chwa l. Mwen m pa may. Men depi nèg la pa an afè avè m, li pa nan pale avè m frè. Depi l pa an afè avè w, li pa nan pale avè w. Wi. Yo men, sa ki plis fè m mal la menn, so m pa vle yon grenn masisi, kòm misye e patnè m li te ye deja, m just rete ansanm avèk li men, franchman men, e pa, ah. Yo baz, si e mwen ou menm m t ap bat misye. Ou t ap bat misye? M bat misye epi m fè l chanje sans li. Bonswa sista, kòman w ye menm? Bonswa, depi tan sa? Ah ou konnen, m te ap pase anndan men ti jenòm ki ap anmède santi m. Jenòm ye? Wi pitit. Epi gwosè. Ou konnen. Apre sa ou anfòm? Big, sa w di a, M pa kwè bat lan t ap yon t ap yon bon bagay pou li. Sof ke ou renmen nèg la, ou renmen nèg la, di non monchè gad jan misye frekan. Non monchè w ap fè m nève la men. Kòman m bat li a? E mwen ki fè bagay la sou li? Li gen panse a nan tèt li men. Sof ke li sipoze jwenn dyalòg men ki pou moutre l ke wout l ap fè a pa bon. Ok baz men m pa kwè Pran nèg lan bat li m pa kwè sa tap yon solisyon. Konbyen fwa ou vin pote m plent de masisi sa? Ah plizyè fwa menm. Ah di plizyè fwa wap fè dyalòg avèl pa vre? Ah monchè. Ebyen li pap chanje baz. Ou wè depi bèt sa yo masisi, yo masisi nèt frè. E tèk pou chanje yo touye l. Men pou le moman la, m pa bwè, m pa ni fimen, m pa tèlman bay tèt mwen pwoblèm ankò. Ou konnen ou menm ki te vin, m te rankontre w, epi ou te di m pa bay tèt mwen pwoblèm, men kanmenm ou konnen m pa ka anpeche tout bagay sa yo fè m mal. Wi, m konnen y ap fè w mal vre. M konn sa. Men jis, sa pa bon, fimen, bwè. M konnen w gen pwoblèm vre. Men sa pa bon. Pafwa e sa yo ki solisyon an wi. Wi, wi, m konn sa, m konn sa. Wi, sa yo. Antouka, m te jwenn ou twò ta. Ou konnen, sa fè 2 jou m kwè ke n ap pale. Ou ekri m kòmsi yon moun ke ou te gentan rankontre. Donk mwen byen renmen sa. Baz, M pa kwè touye ap janm solisyon an men ni bat misye ap janm yon solisyon. Sof ke sa misye bezwen e pale ansanm avèk li fè moral li poul konnen ke chemen lap fè a pa bon baz. Konbyen fwa ou fè wap pale a misye deja? Plizyè fwa monchè. Epi? Ah. Yo. Si w tap chanje misye ou tap gentan chanje l wi frè m. Ou wè jan de moun sa yo baz. Pa gen chanjman pou yo non frè m. Depi yo masisi yo masisi nèt wi patnè. Fò w pa di sa monchè. Ah byen ok frè m. Fò pa epi banm di w frè m. Misye vin pran pretès. Di e dyab ki fèl sa. Lotre jou misye vin kote m, l ap eksplike m yon pakèt bagay. Di yo, m pa t konsa, m pa t leve m konsa. Depi m piti, dyab reklame l, fò l vin masisi a, e sa yo menm. Men ni, men ni. Ou wè sa m di w la, sa vle di. Yo, bagay sa ban m tèt fè mal wi. Yo baz, ou wè chache yon agiman pou l ba w, pou l ret masisi. M pa kwè sa son agiman te ye baz. Mwen sa l ye. Sof ke, kèt. Yo, m pa konprann ou non. Yo, m pa fin kwè misye menn. Men, jan ke l ap fè jès yo baz, kèt. Misye renmen w monchè, e pou w di sa. Non monchè w ap fè m nève la men. Yo, frè m, mwen menm. Yo, misye te vin di m sa kareman. Kòmsi li pa vini dwat sou mwen non. Li di m konsa ke, e, li konn reve avèk pwòp moun li pa ta panse wi frè. Otomatik. Sa avè w menm. Sa vle di jan de moun konsa se touye l. Kòm ou gentan kite m chita tout tan sa, kote nou ta prale a nou pap ka al ankò non. Paske m kòmanse pa santi m nan po m vrèman, ou konnen. Men m panse yon lòt lè m a prale kanmenm. Ah ebyen ok. Ebyen yon lòt lè. Kòman fè mwen twouve w yon ti jan kòmsi m pa konprann non. Ah m pa gen anyen non. Jis m te chita anlè a, m t ap pase. Jennonm nan kanpe m, pran nimewo m. Pou sa, pou jan w ye a? A, wi, ou konnen. Kòman sa, okontrè ou se yon bèl demwazèl, nenpòt moun ka rele w nan lari a. Men non, e pa poutèt sa. Jis m pa, e pa konsa. Ah, ok. Ou pa bezwen kòmsi ou mèt degaje w abitye avè m. Mwen se yon moun kòmsi m M renmen zanmi. Ou pa bezwen pè, kòmsi m wè w yon ti jan mare. M pa mare non. Se jis ke ou konnen pwoblèm nan. Ah wi m konnen l deja. Frè m, antouka mwen menm, m p ap rete. De tout fason, on nèg ou wè k ap pèsekite w, se masisi l ye e touye pou touye nèg sa. Big, yo, kòm ou pale avè m, men afè tiye a, m pa kwè sa ap janm solisyon. Ebyen m gentan konprann ki bò w ye mwen menm. Wi, m wè kote w ye, ou p ap touye l. Yeah, m wè kote w ye. Ti masisi sal, ou wè l vin ban m tòk malè. M gentan konnen e sanzave yo masisi yo ye. Touleka mwen menm, humm, nèg boule m. Ebyen ok, kòm ou di nou pa prale ankò, ebyen yon lòt fwa, yon lòt jou. Pa gen pwoblèm, men m panse ke sa fèt kanmenm. Ebyen ok, dakò. Kòmsi ou menm ou rayi bèt sa yo frè mwen, se pa pi gwo bagay. Oh, ki fout tenten sa menm? Poze w pitit, poze w menm, rete.